Pato, w ap boule telefòn nan, ou voye twòp dife. Ou voye twòp dife, w ap boule telefòn nan. Nèg yo t al pirate kont Instagram mwen. E tout sa k mennen pwoblèm nan, tout sa k mennen pwoblèm oubyen pale anpil, ou tande, se akoz de yon videyo m te poste. Men, lè m te poste videyo a, lè m te poste videyo a, m te di, m voye dlo, m pa mouye moun. Gen anpil nèg ki fache. Vrè ou vrè? Talè n ap pral poze kesyon sa yo. N ap pral poze kesyon sa yo wi. But m te vle fè yon ti rale mennen vini de sa k te pase yo. Ou konprann? E kisa ki vin fè anpil nèg, kisa ki vin fè anpil nèg gen pwoblèm avè m nan moman an. Paske mwen menm m pa t site non moun. M pa t site non moun. Genlè telefòn sa pa ka jwe mizik. Li pa ka konekte a speaker a. Paske m tande gon lamitye ki te di m. Bon, m pa bezwen repete sa. Bif la p ap twòp non, m pa vin nan bif. M pa vin nan bif, m vin pot koreksyon. M vin pot koreksyon. M vin met pwen sou i, jan yo di bagay la. E a sèl, m p ap di moun non. M p ap di moun, paske pou m ta nan bif, se sèl a American Airlines, paske se li menm ki vole menm wout avè m. Apre sa, ti Spirit, ti bagay sa yo. E sèl li menm ki vole menm wout avè m. Paske nèg yo gen pwoblèm avè m, anba anba. Anpil nèg nan biznis mizik lan, nan HMI la, gen pwoblèm avè m. E gen anpil animatè ki gen pwoblèm avè m. Gen anpil animatè ki gen pwoblèm. Gen anpil nèg ki nan medya a ki gen pwoblèm avè m. Pòv mwen menm, inosan ke m ye. Egare tankou m, vye nèg mòn ke m ye. Nèg yo nan kont avè m, m pa konn pou ki rezon. Dènyèman, bagay sa pa vle monte. Wi, m bezwen fè yon bèl ti live. M bezwen fè yon bèl live. M pa bezwen stage. Air Caraïbes, Air Caraïbes pa vole pi wo, e yon fwa pa semèn li vwayaje. Air Caraïbes yon fwa pa semèn li vwayaje. Wi, m te pran je kò m. M genlè manke chenn wi, fò m ta al pran lòt chenn met toujou. Konnen m renmen lò. Menm lè yo di ekri zokal mete, m pa gen pwoblèm. Se pou mwen yo ye, m pa prete. Wi, jodi an, m deside pou m fè yon live. E m deside pou m fè yon live. M pa la pou m joure. Mwen m se yon moun ki cool. M se yon moun ki vrèman cool e ki bay blag anpil. Moun ki pa konnen m oubyen si w pa nan antouraj mwen, ou p ap ka konn kiyès ki Marco. Jodi an m te deside fè yon ti live. Pataje live la. Pataje live la. E pandan tout semèn yo, pandan tout semèn yo, e gen anpil bagay valide, valide. Yeah. Gen anpil bagay moun yo t ap pale e pou yon bagay videyo m te poste. Mwen menm mwen te fè videyo a m te poste, li te yon ti analiz. M pa t fè videyo a pou m pale okenn moun mal, paske m pa plase pou sa. Se pa dwa m pou m pale pèsonn mal. Ou ka viv vi w, ou ka mennen vi w jan w vle. Ou ka mennen vi w fason k ap fè tèt ou plezi. Menm jan pou mwen tou. M mennen vi m jan m vle. M granmoun, se mwen menm ki konn sa k ap bon pou mwen, sa k p ap bon pou mwen. Dènyèman, te gen yon bagay, fò m pa manyen figi m twòp wi. Gran frè m nan te di m kowona deyò, m manyen figi m twòp. Men ou konnen m pwòp. Ou konnen m pwòp. M toujou ap manyen figi m, m ap gade m wè si m toujou bèl gason an. Dan mwen baby. Men e sousi a m pa gen, e sa k fè m kouvri l ak epi jodi a pou moun pa wè sousi a twòp. Wi, e wi, sa nou t ap pale, sa nou t ap pale. M bezwen nou fè yon bèl ti live. E m pral pran moun tou pou rele. M pral pran moun pou rele. Se pa yon bagay m pral di. M pral met Cash App, m pral met Zelle paske nou pa plase pou sa. E mwen menm si m t ap fè l, m t ap ede. Bon, brèf, Dènyèman m poste yon videyo. N ap plede, n ap plede, n ap plede, n ap plede, n ap plede koupe m nan pawòl yo. Genlè e kòmantè yo pou m hide. M ap hide kòmantè yo paske n ap plede fè m ri. Pato DMB cheri. N ap plede fè m ri. N ap plede, n ap plede fè m pa konsantre pou pale. Ok. Li la, m la, n ap bay ti blag nou, pa gen pwoblèm. N ap bay ti blag nou, n ap pale, n ap pran moun ki vle rele, ki pa yon pwoblèm. N ap fè yon bèl ti live, yon bèl ti show. Men, m fè live la pou yon pakèt rezon. E m li kòmantè, m li sa moun di. Byen antandi, sa moun di pa deranje m. Li pa deranje m. So, Jezi ki te Jezi, li vin sou latè pou l te vin sove nou. Nou menm kòm lèzòm, nou engra twòp, kisa n te fè? Nou te fè tiye l. Kloure l sou lakwa pandan li te la pou l te sove nou. Brèf, semèn dènyè, m poste yon videyo. Men, sa k fè m poste l, e, m konn kouche, m wè yon moun tag mwen nan yon live. Kòmsi gen atis, gen atis, Elize cheri, Elize DMB, gen atis, DJ, animatè, e gen plizyè moun k ap fè live ki met Cash App. Men, pandan y ap fè sa, m tou, m swiv. M di, bon, ok, m pa wè pou ki rezon, paske nan semèn avan yo, m kwè gen moun ki te di m pou m te fè sa tou. M di, a, m pa twouve l se yon bon ide. Pou w ap di m ke fè yon videyo pou voye l ban mwen, m ap fè, m ap chèche plizyè atis pou n, pou n di m ret lakay mwen e ou menm. Videyo sa a sòti, m wè gen anpil gwo sipèsta ayisyen, yon ekip chantè, animatè, gen anpil moun vizaj yo, kòman m te kapab di, ki gen yon vizaj piblik, m kapab di, e tout moun konnen nan bon langaj la, ki se atis, ki se sipèsta. Men, y ap fè videyo, y ap di moun, m ret lakay mwen e ou menm. So m ka konprann mizisyen, yo gen anpil moun k ap swiv yo, e mizisyen ayisyen, nou gen anpil moun nan kominote a k ap swiv nou. E dèfwa nou ka pale, nou ka pote yon konsèy, men yon konsèy, men y ap tande kanmenm. E moun k ap plede ri yo, silvouplè, wè, nou sot fè m fè yon sirèt la. Kite m pale, kite m pale, please, kite m pale. Kite m pale nan ti live la, silvouplè, kite m pale. Ok. Kounye a, m ap swiv tout, prèske tout atis ap fè videyo, pataje sou rezo sosyo. Tankou nèg la di sou rejyon sosyo. Brèf, ou konnen mwen menm, menm lè m ap pale serye, m toujou ap melanje l pou m bay ti blag mwen. E wi, nèg yo ap fè videyo, mwen ret lakay mwen. Gen yon moun ki kontakte m, èske m ka fè yon bout videyo pou yon 10 segond, paske gen plizyè lòt atis pral fè l, yo pral mande pou yo fè l. E se pa yon sèl moun ki te vin a inisyativ la. Pou mwen, m twouve, m twouve inisyativ la bon, se yon bèl inisyativ ke chak atis, yo gon, yo gon yon fan base, chak moun gen yon moun li renmen. Se di, yon moun, ou te gen dwa te konn jwe nan Koupe Kloure, te konn gen dwa konn jwe nan Tropicana, Djakout, whatever, djaz la, oubyen ou te gen dwa fanatik kèlkeswa atis nan rap kreyòl, oubyen nan trap, oubyen whatever sa li ye, oubyen nan rasin. Ou gen dwa te renmen Ti Pay, ou gen dwa te renmen Fredo, menm lè dread li yo pa janm pouse, depi lè m gen 6 an, m wè dread Fredo yo konsa. Brèf, nou la pou nou fè yon bèl live, yon bèl show pou nou bay blag, pou nou griyen dan nou, men, pandan n ap griyen dan nou an, n ap met pwen sou i. Brèf, e, tout nèg ap fè live, tout nèg ap fè, e, videyo, mwen, m ret lakay mwen. Lè moun nan di m sa, m wè tout moun ap di, tout atis ap di, mwen, m ret lakay mwen. Men m pa fin konprann. Se m bèl gason vre. Wi, tout atis ap di, mwen, m ret lakay mwen. Yo fè yon semèn, mwen ap pwomote bagay sa, tout atis, mwen, m ret lakay mwen. E ou menm, rete lakay ou. M ap swiv. Pou mwen menm, mwen panse, moun ki vini a inisyativ sa a, ta pral monte yon fim. Nan sans, kòman m di m pral monte, nou pral monte yon fim, m panse pral gen yon pwojè sou plas. Paske si ou ka jwenn tout atis pou yo fè videyo pou ou, pou di ke ou ret lakay ou, e ou menm, m panse sa ap yon bèl inisyativ. M di ok, m ap swiv. yon semèn m wè menm videyo sa ap dewoule. Pa janm gen anyen ki di, moun ap fè piblisite, moun ap di mwen, m ret lakay mwen. Atis ap di mwen, m ret lakay mwen. Tout moun, tout atis ap fè mesaj la pase. Se vre nou konnen kowonaviris ap frape lemond antye. E m ka konprann ke nou menm nou se youn nan peyi, neglijans ka fè nou peye yon pakèt konsekans. Nan sans mwen di l, Ayisyen pa janm kwè. Se Sen Toma yo ye, jan yo te konn di l la, paske tout moun konn bagay Sen Toma, se lè w wè w kwè. Ayisyen toujou kwè se lè li viktim de yon bagay. Pandan tout peryòd sa, m wè gon semèn, 2 semèn, y ap fè pwomosyon. Epi, atis ap di m ret lakay mwen. Animatè, DJ, pastè, kiyès sa, ap di yo ret lakay yo. Lè m gade, m wè gon bann atis, ni DJ tou, animatè, nèg yo ap fè live. Yo mete Zelle, yo mete Cash App. E yo mete e-transfer, yo mete kisa sa. Bon, mwen menm, sa pa gade m, sa se vi prive. Lè m gade, m wè yo make tips, m pa konn kòman yo di l an anglè, paske anglè pa lang matènèl mwen. Ou konprann? Yo mete tep, jan moun nan di a, m tepe w. M tepe w. Sa vle di l ba w monnen. Dèfwa m ka pale lèd, eskize m. E, paske mwen m pa ret a moun, m ka di sa m vle, m granmoun, m pa ret a kenn vagabon nan HMI la. Atis fin fè pwomosyon, mwen m ret lakay mwen e ou menm? Aprè 2 semèn, sa atis ap fè, mwen atis yo, se met Cash App, met Zelle, yo chita dèyè telefòn yo, y ap bay blag, epi yo make tips, jan anglè a di a. Sa vle di, se, m di, se wont je ki fè nan plas tips la, yo pa make, afè m pa bon, voye sa w ka ban m. W ap jwe, ou make tip. Tankou, ou se yon atis, ou chita dan yon live, w ap bay blag a moun. Ou se yon atis, ou ka fè yon live, ou di bon, ban m trip a fanatik, ou konprann, ban m fè yo pase strès yo, e ban m ranse avè yo, ban m bay ti blag. Yo gen dwa te anvi wè m, e yo gen dwa te an tou, m te gen dwa te an toune, e m pa gen tan jwe tèl kote. Ban m fè moun yo konnen mwen la pandan peryòd kowonaviris lan. E fè ti live a fanatik, pale. Sa se mwen menm, sa se daprè mwen. M pa di pou tout moun wè l menm jan avè m. Yo fin fè pwomosyon, mwen ret lakay mwen. Atis kòmanse ret lakay yo. Bagay yo kòmanse myèl. Lè m gade, m wè Cash App, m wè e-transfè, m wè, kòman yo rele, Zelle. M pa konn kiyès nan Zelle yo. Si e lòt Zelle la. Atis kòmanse ap poste tips. Yo mete tips, Cash App, Zelle, e-transfè. Yo met bagay @yahoo.com, @yahoo.prela, @yahoo.corona. M pa bezwen konn kisa l te ye, paske se imèl mwen wè k ap vide anba tips. Nèg yo kòmanse nan mande. Sa e sa m te di, gen anpil nèg ki deranje. So, m p ap di on nèg, si m te konn manje lakay li, kraze bòl ble a, paske m pa konn manje kay malandren. DJ Lipis cheri doudou. Zèl ou non men, m ta di w ki zèl wi. Nan mòn Peguy-Ville la, m ap fè moun sa zèl ou pito. Brèf, m pa la pou tripotay. Lipi pa anmède m, m ap pale. Ok. E, nèg yo fin di moun ret lakay yo, epi yo kòmanse ap fè live, yo mete Zelle, Cash App. Mesye, pa tout, pa detounen m nan bagay yo non, silvouplè. Kite m fin pale. Kite m fin pale. Nèg yo ap mete Zelle, Cash App. Epi yo make tips. Nan bon langaj kreyòl la, e, kòman m ta di tips la la? Ou konnen m ka konprann ni an anglè, m pa konprann ni an kreyòl. Yon moun ki ekriti, ekri l anba live la pou mwen, paske mwen m pa twò ekriti. Moun nan ekri tips, Babe Jul mon amour. Moun nan ekri tips. Ban m di w, ou chita dèyè yon telefòn, Ah, moun yo ap ri twòp. Nou chita dèyè yon telefòn, pataje live la. Wi, moun yo e tips, e sa mwen k ekri. Mwen m pa konnen kòman yo pwononse l, paske m pa twò pwononsyasyon. Si se turps, I don't know. You know, English is not my maternity language. Ay, pral gen kouri. Fò m pale kreyòl mwen papa. Talè m wè m ap fè flay m sou tout Facebook, sou Twitter, sou Instagram. Wi. Nèg yo kòmanse nan live. Nèg yo se tips. Ou vire la ou on DJ tips. Ou vire ou on atis tips. Ou animatè tips. Tout nèg yo se tips. Vire tounen se tips. Tips tips. M di m pa fin konprann. M pa fin konprann e langaj sa. Kounye a m monte sou Google, tankou moun yo di m monte sou Google. MIG chéri! M monte sou, tankou patnè a di, e, gon zanmi m ki ban m yon blag sou yon zanmi m yè swa, li di patnè a di Gigèl. M monte sou Gigèl, m di genlè e mwen k pa eklere. E, ki fè m pa fin konprann, m wè gen atis, gen animatè k ap ekri sa yo, kòman fè èske telefòn mwen pa ka ekri l tou? Lè m mande yon bon pwòch mwen ki pale anglè, li di m konsa, lè nèg la mete tips anba live la, sa vle di, pou tèt l ap pale a, fò w ba l tep pou sa. Alkal Design, Pierry Chéry, bon bagay. E an pasan, nèg ou wè k fè, ki travay grafik pou mwen, li pa lòt ke Alkal Design. Nenpòt sa w wè a, nenpòt sa w wè m poste, se Alkal Design, misye anba live la. Nenpòt konsepsyon nou genyen pou afè grafik, tcheke misye. Brèf, kounye m di moun nan sa sa vle di, li di wi, sa se tep moun nan mande. M di poukisa l mande tep? Paske ou pa ka di m, a live la ou parèt devan yon restoran, ou achte avè l epi pou ou bay tep, oubyen pou yo ba w tep. Kounye a nèg, moun, sitwayen an ki pale anglè a, li di m wi se sa nèg y ap fè. Woodmy Poula, m ap rele w talè. Nèg yo se tips, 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 tips. M di a! M di a! Jan bagay la ye la, m pral oblije fè yon ti videyo, paske atis yo fin di pou moun ret lakay yo. Atis fin di pou moun ret lakay yo, mezanmi nou ri twòp. Atis yo fin di pou moun ret lakay yo, sa moun yo chwazi fè? Yo ta vle ret lakay yo, atis yo vin nan yon mouvman kote y ap mande. Se vre, atis, ou ret lakay ou, si se diri kole a pra a ou ka manje, manje l. Si se vye espageti a ou genyen, bouyi l. Si se diri blanch la ou ka manje, manje l. E, m oblije pale lèd, m oblije pale di, nou konnen moun mòn mwen ye, m soti Lagonav. An pasan, m sot Lagonav 100% koton. M pa tèlman lèd, ti figi fre. Wi, atis yo ouvè yon mouvman mande. Mwen menm mwen panse, lè yo mete Zelle, Cash App, kòm m pa t konn non yo byen, kòm abitan, mwen m panse se yon bagay e lè y ap ranmase kòb pou moun, an anglè. Ou konnen m just come. Yo di se nèg k ap mande tep pou lè yo kanpe dèyè Denon, e nèg k ap mande tep lè yo dèyè yon mikwo, e nèg k ap bay blag a fanatik e pandan telefòn kenbe nan men yo. Mwen m pa gen pwojektè. Yon branch limyè m gen anlè lakay mwen la, m annik pran m met devan m. Wi. E se sou yon vye chèz m chita la. Mwen menm m pa gen cho m ap prepare. M pa gen jeu de lumière. Wi, nèg yo se tips, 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 tips. Tout nèg tips, tips. Epi y ap, m wè videyo ap sikile. Videyo ap sikile nan lari. Mwen menm m ret lakay mwen. E ou menm? Wendy! Gwo bout rapè devan Lètènèl. Sa pa ka fè m fache non. Wendy e frè m li ye, baz. M pa pran nan depwogramasyon. Tout atis se zanmi m. Men semèn sa yo gen pwoblèm avè m pou afè tips, tips. M wè videyo ap sikile. Mwen m ret lakay mwen. Epi m wè atis yo ap fè live. Tips, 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 tips. M di, oh, m pa fin konprann mouvman. E pa atis ap di pou moun ret lakay yo. Epi y ap mande kòb. M di, kòman ou fè w ap mande kòb, ou mande pou yo tepe w, ou mande pou yo ba w monnen, pou y ap voye 2 dola, 3 dola ba w sou Cash App avèk Zelle? W ap mande, pase moun yo pa achte nan men w, yo pa wè w ap vann dèyè telefòn nan. Si m te ka achte yon bagay nan men w, oubyen m te manje nan men w, m te ka kite yon monnen pou ou pou m ba w tep. Men kòman w fè w dèyè yon live pou w ap mande moun tep? E grangou, grangou, e sa k fè nèg yo fache kont mwen. Kounye a m di, m pa fin konprann mouvman an. M di, ban m fè yon de twa jou pou m swiv toujou. Si gen yon atis oubyen yon DJ, oubyen yon animatè k ap vin nan yon mouvman pou yo ede Ayiti. Men, byen antandi, kreyòl la te fè l. Kreyòl la te fè l, li te di l pral ede lopital Bernard Meuze. Tout bagay pase byen. E yo fè foto chèk, Ti Joe avèk lòt staff kreyòl la. Yo pote lajan ale. Gon lòt endividi, m ap vin sou li talè, m te wè l nan ekip la tou. Tout moun bat bravo pou sa k fèt la. Mwen menm m ap swiv, atis ap fè live, vire tounen. Ou gen dwa annik monte nan Instagram ou wè tèt anlè Instagram ou wouj. Wa di e boul dife. Tout se atis ki live. K ap mande. Tout depi w klike ladan nan ba l ou wè l ekri tips. Oubyen kisa sa. M di mouvman sa m pa fin konnen l. Paske si ou fin di moun nan ret lakay li, kounya antanke atis, ou gen anpil moun k ap follow. Ou gen anpil moun k ap follow. M ap vin sou tout dosye. Ou gen anpil moun k ap follow, se vre ou pote yon konsèy. Wi, ou pote yon bon konsèy, ou di moun ret lakay yo pandan pou yo lave men yo, pran prekosyon. Li pa yon pwoblèm. Jiskaprezan m dakò avè l. M dakò a konsèy ke nou pote. Men mwen menm tou, m te pataje yon ide sou koze telefòn, m di, evite pandan n ap sòti, paske telefòn nou toujou nan men nou, kèlkeswa moun nan. Menm lè w wè l gen gan nan men l, telefòn li. M te sòti yon ti videyo, m pale de sa. Men se aprè m wè moun ap fè videyo ret lakay yo. M di a mon ti konsèy, tout sa w ap fè, ou toujou gen telefòn nan men w. Dèfwa menm si w yon twalèt ou chita w ap chat, ou konn bliye kote w ye. Mwen menm tou m konn fè l. Ou konn ap chat nan telefòn oubyen ap fè tripotay. Ou bliye kote w ye, e lè epi w pran kranp ou leve. Telefòn nan, m di, li ka pote maladi. Paske tout kote w ye. Ou manyen lajan, aprè sa w manyen telefòn. Ou mete gan, ou kenbe telefòn nan nan men w. Nenpòt sa w ap fè, w al fè gaz, m fè yon ti videyo pou m bay ti konsèy pa m. Gen moun ki di wi, sa w di a se yon bon ide. Wi Dembe baby! Cash App the Marco baby! Frè m! Yeah! Kounye m vini, m panse kòmsi gen plizyè atis ki te ka pote yon mesaj, men tout sa m ap tann, pandan nèg yo ap mete bagay tips anba telefòn, anba live yo, pou moun ba yo ti 2 dola, 3 dola, e m panse l t ap bon, paske m kwè m te fè yon live, m di bon, e m wè tout nèg, non, ban m pale de videyo a avan. M fè yon videyo, lè m fin swiv, pa gen anyen k ap regle. Nèg yo se tèt yo yo wè, yo fin di tout moun rete lakay yo, mwen m ret lakay mwen, tout atis ap fè videyo. Mwen m ret lakay mwen. Mwen m ret lakay mwen. Epi, yon semèn aprè, nèg yo ap mande. Ou chita lakay ou, ou ret lakay ou. Ou fin di pèp la ret lakay li. Mwen m fè yon remak, m di bon, si ou fin di pèp la ret lakay li, epi ou menm kòm atis ki te di l ret lakay li, ou fè videyo, w ap fè live nan Instagram, e sou Facebook, nan whatever sa w ap fè live la, ou mete pou yo TP w, pou yo ba w kòb. M di, e moun ki pa gen posiblite, e moun ki pa gen mwayen, yo pa gen entènèt, yo pa gen yon bon telefòn. Dayè nou konn kondisyon de vi tout moun an Ayiti. Se pa tout moun afè bon, menm jan se pa tout moun ki pi mal tou. Men, fò nou panse a sa ki nan nesesite yo. Nèg yo tonbe nan yon mouvman mande. M di mande a, pou mande fò w ede. Epi m fè videyo a, m di bon, m twouve li preferab, m pale byen saj, byen sajteman, m se yon moun ki koulteman. M di, m twouve li t ap pi bon, nou menm atis, animatè, DJ, pastè, predikatè oubyen kisa l te ye. An pasan, Pwofèt Mackenson, ou pa bezwen fè priyè dèyè m, ou konn tout bagay bon pou pale. Dèfwa fò m fè ti tripotay mwen tou. Avan yè m wè w gon videyo k ap sekile, k ap sikilasyon. Koze sa fò m bwè yon ti dlo, m pa ka pale l konsa. Paske m konnen e pwofèt ou ye, ou use may ou. Talè wi mezanmi, m pa ka pa bwè dlo.